Bonjour madame, m ap gade la ou genyen dèyè w la yon bèl jaden, se kisa ki sekrè a? Bon, pitit mwen, se Bondye ki sekrè a wi. Bondye ban nou ti lapli a. Depi nou jwenn li, li tonbe, li wouze, jaden nou bèl. Oh, trè enteresan, trè enteresan. E m ap gade m wè w gen vach dèyè w la. Vach sa yo, yo se kisa ou ba yo manje ki fè ke yo gwo, yo bèl konsa? Nwa oubyen blan? E nwa w la. Nwa, m ba li manje zèb. E blan an? M ba li manje zèb. Ok, ok, ok. Se ki kote ou mete yo dòmi? Nwa oubyen blan? E blan an? Nan do kay la, m mare l nan poto. E nwa w la? Nan do kay la, m mare l nan poto. Ok. E se kisa ou ba yo, e konbyen lèt yo ka ba ou pa jou? Konbyen galon lèt? Nwa oubyen blan? Nwa. Nwa ka ban mwen on galon lèt pa jou. On galon lèt pa jou. Trè enteresan. E blan an? Blan an konn bay on galon lèt pa jou. Men madanm, e sa w fè? Kòman w fè a chak fwa m vini m poze w yon kesyon, mande m si se nwa oubyen blan, tandike repons yo se menm bagay? Paske li se pou mwen. Kiyès? Nwa oubyen blan? Nwa. E blan an? Pou mwen l ye tou. Madanm, se fout nè w genyen.